Yo, a ki Sa k genyen menm? Kwaze, kwaze. Ann pa kwaze menm, bro. Ann pa kwaze menm non, frè m. Piten, men. Ah, bon, zanmi. Bon, sa k fè w fè wout sa la, frè m? Bon, zanmi, kote yon nèg m pral la, zanmi. Konprann mwen? Bon, sa w regle la? Mwen jwe a la, frè m, lè rara m ap fè. Lè rara, wi. Enben, sa m pral jere la tou, zanmi. Kòb la m pral lè la, m al pull up nan rara. Pou m rate rara. Lage non, papa. Yo, lage yo, Yeah, brother. Mesye. Ok. M a kwaze a mafya sa, mwen si bon sou li jodi. Bon. Sa m ka fè la kounya? Èske m mache? Hey! Gade yon kaka kout bouch mwen. Sa k genyen menm? Kwaze, kwaze. Ann pa kwaze menm. Pa gen pwoblèm. O baza. A gen men. Bon, mwen fèk pase la epi w gen nan retounen ankò la. Ban mwen bak. Sa k pase? Jwè a la baz, m gen gwo pwoblèm. M nan gwo pwoblèm, wi, frè. Bon, ou gen gwo pwoblèm. Ou mwen ale ou tounen. Ki bò w prale? Kote m prale? Ok. Wi, men nou ale ou tounen. Di m non, ki bò? Ah, m ale m tounen? Wè baz, je pa pase lòt kote ke la, zanmi. Tande m? Wi. Wè, ban m mete w alèz, baz. E patnè m yo, kolòn mwen, pa vre? Wè, m pa sot lòt kote ke la, zanmi. Tande m? Wi. An arivan m kote m prale a, m ap chache bous mwen, m pa wè l. Lè la ka Ti Wolan m pral. Sa w pral fè ka Ti Wolan? Enhen, sa m pral fè? W ap gentan konnen. M pral ka gangan Ti Wolan zanmi pou m manje nèg ki te pran bous mwen. Ah monchè, baz, sa e jwe n t ap jwe monchè. Jwe n t ap jwe avè w monchè. Hey, m santi sa menm. Jwe n t ap jwe papa. M santi sa zanmi. Jwe n t ap jwe mwen. Ou konnen n pa wè lontan. Hey, m santi sa menm. E sa papa. Wi menn. Enben, m pa prete non. Men kounya kòb la, ou ka tou, ou ka still tounen menm? Non, m pral ka Ti Wolan toujou. Sa w pral fè ka Ti Wolan? M pral manje nèg ki te ban m bous la.